Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depann de ki lè n ap pral gade ti videyo sa. Enben, sa nou kapab wè la, Jenny Queen voye pye l nan premyè fim ki rele Move Rankont, ki se yon fim ansyen mari li, Ricardo Nelson, fè e li menm li te patisipe ladan li. Enben, selon popilasyon an, jan popilasyon an abitye wè Jenny Queen, se toujou yon bèl fanm, byen fre, byen kanpe, byen abiye. Enben, nan grand premyè fim Move Rankont la, Jenny Queen li menm, selon popilasyon an, abiye tankou yon kloun, tankou yon madigra mal maske ki prale nan parad. E pou nou ale pi lwen, Jenny Queen fè cheve l tankou yon, nou konn gade ti komik ki rele Dalmasyen an, enben, gen dam ki te responsab chen yo, dalmasyen yo, enben, Jenny Queen pran menm look sa avèk cheve li. M ap site ankò, se dapre popilasyon fanatik Jenny, moun ki renmen Jenny e moun ki pa renmen Jenny Queen vrèman. E nou kapab wè nan entèvyou an, enben, Jenny Queen li menm, li pa t ranbreye bouch li. Jenny Queen ap pale, l ap fè anpil sirèt, menm l ap pale kreyòl lang manman l avèk papa l. Enben, selon sa nou kapab remake, popilasyon an rete chalbare dèyè Jenny Queen avèk teni sa ke l te pran an, tankou se yon moun ki prale nan parad, tankou se yon madigra mal maske, tankou se yon moun k ap marye. Jenny Queen mete yon rad blan avèk yon trenn long sou li, ou pa konnen si se marye Jenny Queen ta pral marye oubyen si se remarye Jenny Queen ta pral marye. Men vrèman, n ap di aktris lan ke rad lan pa t fè okazyon an, e vrèman koulè ki nan cheve l la, jan l te penyen an, pa t ale avèk li ditou, paske tout moun konnen, kit ou renmen Jenny Queen, kit ou pa renmen Jenny Queen, Jenny Queen se yon bèl aktris, Jenny Queen se yon bèl fanm ki toujou byen kanpe, men nan grand premyè Move Rankont lan, Jenny Queen, li menm li voye pye l, nou pa konnen èske se espre atis lan fè, oubyen ke atis lan deklare ke rad ki sou li an, se yon rad ki chè anpil, enben aktris lan, menm si rad ki sou ou an, li chè anpil, men li pa t fè okazyon. Nou swete ke nan lòt patisipasyon fim ke w pral gen pou w ale, w ap chèche yon stilis pou kapab ba w ide sou teni ke w kapab mete. Mèsi tout moun. N ap wè nan yon pwochen videyo. Bye bye.